m pa yon moun ki gen kran, m apresye w anpil Dekòs. M apresye w anpil anpil Dekòs. Men w konn sa k pase Dekòs? Mesye Dekòs, m apresye w anpil e sa pa fè m sispann renmen w non. Men pa kont, ou yon ti jan fèzè wi. Gade kòman ou pran pòz ou pa nan zen, ou pa pale sou rezo a, men pandansetan w ap bouyi nan koulis. Sa pa fè onè pou vwa w sòti nan moun ki nan zen. Tout moun panse w pa nan anyen. Tout moun panse ou ou se yon vrè djentleman ou pa janm pale. Pandansetan w ap bouyi zen an pa anba. Sa gon ti pati ipokrit ladan. Gade kòman yo pyeje w, yo mete vwa w deyò. Tande! Gade kòman yo pyeje w, yo mete vwa w deyò. E gen moun ki di se ou menm ki record pawòl yo ou mete nan lari. W ap koute, w ap fè menm aktivite avèk Kerry. Konprann? Sa montre ke nou fè kò pou nou pyeje dam nan. Nou fè l pale. Madanm nan pran nan plizyè pyèj li pa konnen. Podyab madanm sa a, manman Sky, li te wè entènèt la, li pa t konn sa k entènèt. Li wè entènèt la, li pa t konn sa, li pa konn sa k entènèt. Paske gen de moun yo se zen y ap bouyi. Konprann sa m di la? E zen an se yon zen la a, zen an se yon zen, tout moun yo e revanj y ap fè, e vanjans k ap fèt la, vanjans. Vanjans k ap fèt. E depi yon zen relasyon gen vanjans, zen an ka rive nenpòt kote. Konprann sa m di la? Men moun ki pi sanwont nan tout zen an, se Miami Boy.